Medam, mesye, bonsoir. Pa ezite like videyo nou yo si toutfwa yo ta fè w plezi e aktive notifikasyon pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Donk nan videyo jodi an nou pote pou ou yon dènye aktyalite sou videyo Wendyy te lage 3 mas 3 zè 3 minit 3 segond lan. Donk kòm nou konnen l deja ke e Wendyy aprè tèrib maladi li misye te anonse ke l te gen pou l tounen. Enben sa fè kèk jou la depi misye tounen l ap bay pwoblèm nan rap kreyòl lan. Enben nou konnen l deja tou ke genyen Fantom li menm, Fantom ki se youn nan opozan fawouch Wendyy King genyen donk nan rap kreyòl se youn nan nèg ki vrèman opoze avèk Wendyy King, sètadi 2 nèg sa yo donk yo nou pap di ke yo vrèman nan yon bif men se 2 nèg ki toujou e ap montre ke sa yo fè toujou pi bon chak ladan yo, chakenn antre yo konn ap chèche it pa yo donk enben jan n konnen l deja tou. Chak mizik Wendyy lage donk tout moun toujou fè analiz sou li enben Fantom ki se papa rap la jan moun yo toujou dil lan donk misye bay pwendvi li sou dènye mizik ke Wendyy lage ki di depil pa nou li pa bon donk depi se pa Wendyy li pa kòmanse pa W li pa bon enben nan mizik ki te pase an donk e long vi ou a Fantom te bay pwendvi pal enben nan mizik sa ankò Fantom pral bay pwendvi pa l. Lè mizik lan fèk lage a 3 zè 3 minit 3 segond, enben Fantom te gentan ale l fon tweet li di, li pa di mizik la pa bon men tou mizik lan li te kapab pi bon ke sa. Enben Fantom ki prale li pral fon dezyèm tweet aprè mizik lan pral bat yon rekò de 1 milyon views. Donk pandan yon sèl jou, sètadi nan 24 èdtan, donk nan mwen de 24 èdtan, li gentan bate 1 milyon views. Enben Fantom ki pral wè ke se youn nan pi gwo rekò ke rap kreyòl pral bat. Donk misye pral di se premye atis ayisyen nan rap kreyòl ki fè 1 milyon views nan HMI la pandan 24 èdtan. Deja se rap kreyòl devan, enben misye pral fon deklarasyon. Li pral di, mete respè sou non Wendyy King. Mete respè sou non misye donk 1 milyon view nan yon jou donk se mete respè sou non misye rap kreyòl devan sa se deklarasyon Fantom ki te nou konnen ki se te youn nan chanteur Barikad Group isi men ki te anonse ke l kite. Enben dezyèm nouvèl nou pote pou ou se Wen alò se Roody Roodboy donk jan n te konnen l deja se youn nan nèg ki te konn fè ti rap li donk lè misye te fèk lanse ap nan nan mouvman mizik lan misye te lage l tou nan fè ti rap li donk se youn nan nèg ki te konn bif e Baky Popilè donk nèg sa yo te konn gen bif yo ansanm enben youn te konn kont lòt enben Roody Roodboy ki te vin chanje kan misye te lage nan fè ti kanaval li chante ti mizik love li lòt ti bagay donk se mizik sa yo ke Roody Roodboy te konn fè enben misye pral fon tweet sou kont Twitter li donk epi prensipalman tou sou IG misye pral anonse ke Pou jan lap gade jan mouvman yo prale la gen yon manager ki ofril yon kòb donk jan sa ye la li pap kapab pa tounen sètadi li pral kontinye fè ti mizik li sou beat kidonk wi e Roody Roodboy ki anonse yon evantyèl retou an rap kreyòl donk nou pa konnen kòman sa ye donk si se plezantri ou pa men misye anonse retou li nan rap kreyòl donk jan tout moun te konnen l deja. Wendyy tap te te malad, se kòmsi misye te malad epi rap kreyòl tap dòmi. Wendyy nèk tounen, li lage premye mizik li, Long Vi Owa, enben misye dekale rap kreyòl donk li fè tout moun reveye yo, e nan dezyèm mizik lan donk misye pral anonse nèg yo di yo pwofesè a tounen, tout nèg vini pou klas, donk vin vini paske pwofesè a tounen donk ou ka wèl vrèman ke Rap kreyòl li reveye l, tout nèg ki tap dòmi oblije pran plim yo, pran kaye yo, donk nèg yo ap ekri, yap met vibe, donk yap travay. Enben, e se se dènye news nou te genyen donk sou dènye aktyalite yo, donk sou sou dosye mizik Wendyy te lage an ki se depi l pa nou, li pa bon. Enben sa se te deklarasyon Fantom e gwo rapè ayisyen epi Roody Roodboy ki anonse retou li. Donk a la pwochèn medam mesye men pandan n prale pa ezite ba nou like lan abòne e aktive notifikasyon an. Mèsi a la pwochèn.